Ankèt la chanje faz. 26 jou aprè asasina chèf leta Jovenel Moïse, polisye ki soupsone nan asasina pou m byen di gran chèf yo, Dimitri Herard ak Jean Laguel Civil, desizyon pran pou transfere mesye sa yo nan penitansye nasyonal pou yo al kòmanse bat ti penitans yo. Desizyon sa ki fè mèsenè yo rele anmwey e mande avoka yo tanpri souple plede pou yo pou pa voye yo penitansye paske si yo voye yo la lòt prizonye yo ka manje yo anndan. Kesyon k ap poze, ki sa k fè mèsenè yo pè konsa? Si w sòti nan yon lòt peyi pou vin touye yon prezidan, kanmenm ou se yon teyoris. Ki tretman yo ta sipoze bay mesye sa yo? Mwen pral eksplike w. Jiskaprezan, dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la poko klè pou anpil moun nan sosyete a. Sof moun ki te monte konplo a, byen si. Aprè deklarasyon Martine Moïse fin fè nan New York Times, ankèt la pran yon lòt dimansyon. E youn nan bagay li di ki enpòtan ki pral montre Martine Moïse pa timoun, se kote l deklare mwen te kouche atè, sa m te gen chans wè se te bòt mèsenè yo. Paske pandan l te kouche atè a, li te pran bal. Men nan rapò lòt enspektè polis la parezon bay sou asasina a, ebyen se li ki pran Martine tou k ale lopital ansanm ak li. Li deklare lè l rive anndan, li jwenn Martine Moïse kouche nan koulwa prèske rive bò mach eskalye a. Ak 2 timoun yo, l ap benyen nan san l. Kesyon k ap poze, èske Martine te leve mache soti vin deyò? Sa se premye kesyon. Èske se mèsenè yo ki rale pye l, mete l deyò? Èske se disparèt li disparèt epi l vin reparèt nan koulwa? Kòm ti pwovèb kreyòl la di, dèyè mòn gen mòn, m pral ba ou detay. Mèt Claudy Gassant, èks DG ULCC a, touye tèt li aprè lapolis an Repiblik Dominikèn te fin arete tout moun li te jwenn nan kay la aprè swisid la, ankèt yo revele daprè Ana Cruzeta, Pòtpawòl lapolis an Repiblik Dominikèn, ebyen nan yon konferans de près yo bay, yo deklare ke moun yo te arete a jiskaprezan daprè enfòmasyon yo jwenn, yo pa koupab. Men li enpòtan pou konnen, pa kisa Mèt Claudy Gassant te kòmanse pou jiskaske l al pran kouto pou l pase anba kou l, pou l koupe gòje l. Medam, matmwazèl e mesye, MTV Haïti ki dirije pa òm dafè Boulos pran yon desizyon. Yon gwo desizyon pou gen yon antant ki fèt pou gon ti tranzi ki dire mwens ke 18 mwa annatandan eleksyon fèt nan peyi a pou lòt gouvèneman monte, se pwopozisyon sa l fè. Se tout enfòmasyon sa yo ak divès lòt ankò mwen pote pou ou, mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire, san mete. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abòne, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen desizyon pran pou transfere gran chèf yo, ebyen Dimitri Herard ki te responsab USGPN, ansanm avèk Laguerle Civil ki te responsab sekirite prezidan, desizyon pran pou transfere yo penitansye nasyonal pou yo al bat ti penitans yo, apre yo te fin soupsone nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. Bon, desizyon sa a ki fè mèsenè yo rele anmwey di avoka yo tanpri souple pote m sekou tanpri pa kite yo voye nou penitansye e n konnen kòman penitansye nasyonal fonksyone. He! Nou konnen bagay sa. E kite yon peyi pou vin asasine yon prezidan nan peyi pa l, nou konnen sa se teyorism. E ki, jan m te kapab di l, ki konpòteman yo ta sipoze gen anvè mesye sa yo. Lè yo pran yon teyoris Ozetazini, nou wè kòman tretman ye. Enben pa bò isit, kisa n ap fè? Antouka, bagay yo kòmanse mangonmen. Men frè ak sè m, bon m di nou yon bagay. On peyi pa ka ap fonksyone pou y ap touye moun maten, midi, swa, pa gen pèn de mò. Se kwa listwa? Lè m di w pèn de mò a, se pa kanpe epi bla ou ba l on bal non, fò w fè moun nan soufri. Donk, pou jan penitansye nasyonal plen la mezanmi y ap foure nèg ladan toujou. On moun ki touye on moun, sa pou yo ta fè pou li? Valè tè k genyen nan peyi Dayiti, pil savann sa yo, mete chèn nan pye nèg la, fè l travay latè. Paske si l te konnen te gen on gwo pèn ki te rezève pou li, gen de desizyon l pa t ap pran. Gen de bagay li pa t ap janm fè nan sosyete a, bon, lè w pran yo al mete yo penitansye, ou pral mete yo yon ti kote apa, nèg yo ap byen manje, yo ap byen bwè, paske yo te byen fè djòb yo pou moun ki te voye yo a. Di m byen, men, lè nèg sa yo, lè gen pèn de mò nan peyi, yo pa touye moun sou yon sèl kou. Ou wè sa m di w la, lè w voye yo travay nan latè, sa w fè, ou konn wè ti tanga ki konn sou medam yo? M wè masisi yo mete l rèd sè dènye tan. On ti tanga bagay la tou fen. Epi lè w ap voye yo fè nèg sa yo bese w mete on grenn sèl nan vant dèyè yo pou fè yo travay latè, pou fè yo peye sa yo te fè a. Paske gen de bagay moun pa fè. Just kanpe w asasine on prezidan konsa an venteyinyèm syèk antanke Ayisyen pou w ta enplike ladan. Yo pa ka gade w nan je konsa. Non, yo pa ka gade w nan je konsa. Si te gen pèn de mò nan peyi a, gen de desizyon, gen de bagay avoka, jij, polisye, moun ap fè nan peyi a, yo pa t ap janm chwazi fè l paske yo t ap wè ki konsekans sa gen. Donk, tout jounen n ap pran penitansye nasyonal, n ap boure l, n ap plen l, e pa menm gen kote menm. Pa menm gen kote pou yo mete yo. Donk, e sesi yo deja ap mande, fòk yo ta mete ti mesye sa yo yon ti kote apa, paske si yo al mete yo nan mitan anpil lòt mesye yo, yo ka manje yo antanke moun ki touye yon prezidan. E mesye yo k nan penitansye a pa ka pa konn nouvèl la, yo konnen l deja. Donk, medam, matmwazèl e mesye, mèsenè yo ki kòmanse rele anmwey, k ap di w tanpri mezanmi, plede pou nou pou yo pa voye nou penitansye. Sa n te vin fè la? Atò yo di nou nou pral a konplo misyon, misyon DIE epi nou just vini. Non monchè sa, pa vin di m nou pa t konnen nou ta vin fè sa la. Donk kounye a la, malgre w tande gen anpil desizyon k ap pran, Kolonbi ap mande pou moun yo, yo ap mande pou kò ke yo poko janm ka bay. Donk, e mesye sa yo riske ale nan penitansye nasyonal paske si yo pran 2 gran chèf yo pral transfere yo. Donk mesye yo kòmanse mande padon, yo ap di avoka yo tanpri souple plede pou yo, pa kite yo voye yo penitansye. E dènyèman la nou sonje ke staf minis etranje nan peyi Kolonbi a te debake pase vizite yo pote kit pou yo pou wè kòman yo ap viv. Yo te wè tout bagay oke. Donk imedyatman yo fè w kite milye sa pou al penitansye nasyonal, bagay la p ap dous pou ou. E wè w la li p ap fasil menm. E jan ke moun k ap soti nan peyi w yo, dirijan pral wè w ap viv nan penitansye a, franchman bagay la ap fè l mal, bagay la ap di. Men lè w touye yon prezidan, fòk ou konn kisa sa fè. Fòk ke ou peye pou sa. E si peyi a, nèg yo pa t ap fè koken, yo t ap fè konstitisyon, yo t ap fè peyi, pa ta sipoze pa gen pèn de mò. Gen de bagay yon moun fin fè yon moun mezanmi, li pa ka ret an vi. Li pa ka ret an vi ap byen manje, ap byen bwè, pou moun kontinye ap travay, peye lajan pou achte manje ba yo nan prizon. Bagay sa pa sipoze fèt. Non sa pa sipoze fèt. Nèg sa yo te dwe al plante latè, fè yo fè jaden pou pèp la manje. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, babay.